nèg, m bay respè jouska tè, man. M te eksplike w sa deja, w sonje lè Wendyy te fèk kòmanse, man, lè sa m te fèk vin Etazini, man. Lè sa m te gen yon website ki te rele Talk Creole. Se mwen sèlman ki te bay tout nèg pase. Menm jan w wè nou gen show Trash Talk lan la, n ap chache jèn atis. Kounye a, se mwen sèlman ki te konn ap poste Wendyy, man. Lè sa te gen Kisa ki Hip Hop, te gen Carel Pèd, te gen tout nèg sa yo ki pa t vrèman bay nèg ki yon lòt kote, bay nèg yon chans. M t ap pale a Wendyy, Wendyy di m konsa ke, ou wè man, gon jou, lè sa misye te gen wach la, misye te nan ti chanm kay manman l, kòmsi l te toujou ap fè referans ti nèg madan Didi a. M pa konn si nou sonje. Se konsa, se te konsa, e swa se Marc avan te di Wendyy se ti nèg madan Didi a yo te konn. Kounye a, misye di m konsa, gon jou, lè sa, depi Wendyy fè yon mizik, nèg Kisa ki Hip Hop yo di konsa se mizik la pa byen mikse, se bri Wendyy ap fè. Epi Wendyy di m konsa ke, yon jou, nèg sa yo gen pou y ap mache devan pòt li pou yo mande l èske l poko fè mizik. Nèg sa yo pa t janm vle ba l pase. Tout tan te toujou bay. Misye di m konsa yon jou, nèg sa yo gen pou yo vin frape pòt li, pou yo mande l èske l poko fè mizik. Monchè, fast forward, man, 10 an apre moman sa, man, monchè, man, m pa konn kòman m te kapab di m kontan, man. Kòmsi m swiv tout evolisyon an nèt, kòmsi m gade nan ki nivo Wendyy ye, e nèg sa yo vre, nan moman sa la, nèg sa yo ap mande Wendyy kilè l ap met mizik deyò pou yo ka reposte pou li, man. E m panse ke sa se yon sòt de enspirasyon ke l kapab ye pou tout lòt jèn. Mwen menm, m pa gen. Èske, m gon bagay mwen renmen di. Mwen renmen di ke Wendyy jounen jodi an se pratikman yon imaj ki ka di ke travay plis, pale mwens. Yeah. Paske misye, w ap wè misye fè mwens entèvyou, li pale mwens, li fè 10 bagay, epi li jis ap kontinye travay. Li jis ap kontinye travay over and over. So, ki vle di. Wendyy fè tout sa ou te sipoze fè nan rap kreyòl. Tankou, m pa wè sa k rete pou l fè. Bon, mwen menm, m desu de dènye pwojè ke l lage la. Paske m t ap tann chanjman nan son, konnen tizè m ye. Kòmsi sa m ap di a gen moun ki ka pa konprann ni. Ou sonje m te pale chanjman nan son nan Barikad, chanjman de son lè Barikad vini, chanjman de son lè King Passy vini, nou te pale de chanjman de son sou Master G. Kòmsi tout evolisyon ki gen nan kouran mizikal lan, sa nou ka rele la musicologie haïtienne, kòmsi m te atann se sa k t ap pral fèt, kòmsi m pa t vrèman atann tankou videyo Dubai, videyo kòmsi m te kapab di w e fi, Ferrari, kòmsi sa yo pa vrèman etone m. Wè, wè, sa m vle di w la menm. So, e m te plis atann chanjman nan son. Bon, mwen menm, Gandhi, pi gwo pwoblèm ke m genyen, se ke pa gen senserite vre. Tankou, m nan pozisyon pou m di pa gen senserite vre. Tout sa Wendyy fè la yo fèt deja. Tout sa Wendyy fè la yo fèt deja. Topson fè video a de Lamborghini, Fantom te fè yon video avèk Topson fè avèk jet privé tou. E nèg T-Vice yo gen jet privé. Kòmsi m te kapab di w, sèl si w retire Dubai nan video a, di m ki son nèg ou poko fè. Bon, Topson al Dubai, e Tony Mix al Dubai, La Planta al Dubai, kòmsi just wait, youn nan bagay ke m konnen ki difisil, youn nan bagay ki ka fè ti mesye Didi yon ti jan etone de videyo an, se paske ou pa ka fè videyo Dubai nenpòt jan. Ou konn Dubai gen PDA, tankou fi pa ka kilòt, tankou pa ka, nan sans kòmsi m te kapab di w, ap fly John, kòmsi sa, ou konn lè nèg yo pral fè yon videyo, se yon team k al fil pou pèmi, kòmsi yo toujou ap deny yo, kòmsi nèg yo gen dwa ap met nan tèt yo, kèt mesye, kòman misye fè al Dubai pou, mwen di sa, tankou m konn moun yo pral kòment mwen, m al Dubai deja, m al Dubai, m al Abu Dhabi, kòmsi m al Dubai, m lwe Lamborghini, m fè 3 zan ap kouri Lamborghini Dubai. So, I know, mwen konnen sa m ap pale. Anvan moun yo vin la. So, teknikman, e m panse ke tout sa Wendyy fè, retire Dubai la. Di moun yo kisa ki kisa PDA a? Oh, PDA se Public Display Affection. Se kòmsi Dubai, tankou lè m t ale a, mwen t al a madanm mwen, tankou nou pa ka bo nan lari, nou pa ka ap pase men nan kou nan lari. e madanm mwen pa ka al nan plaj tankou pou l a kilòt, kòmsi pou l a bikini. Kòmsi tout sa yo, kòmsi, e si Wendy pa t gon team,